Hello! Les super branchés de la rubrique sur le narcissisme, les personnes narcissiques, les relations toxiques, les relations narcissiques. En voulant dire des relations entretenues avec des personnes qui ont des traits narcissiques. Lè n pale de yon narcissique, nou menm mwen di sa ankò e m ap retounen redi l ankò, se pa de moun ke nou fè de dyagnostik pou nou dekouvri lakay yo les 9 points ki karakterize narcissistic personality disorder lan, ki vle di pèsonalite narcissistic lan kòm yon dyagnostik. Men nou ap pale de moun ki prezante omwen 3 nan ansanm de trè ki defini narcissisme lan. Nou di lè sa moun nan li prezante le narcissisme. Moun nan genyen narcissisme. Ok. Donk, n ap kontinye. Nou te rive, nou t ap defini de pwen, de bagay ke ou kapab rankontre kay yon moun e ki kapab fè ke ou kòm ou gen la puce à l'oreille. Pou ki rezon ke li enpòtan? Paske gen anpil relasyon ki malerez, ki disfonksyonèl, kote ke moun ap soufri ladan, moun ap sibi yon pakèt bagay ladan. Mwen m travay nan mental health, m di nou sa depi plis de 10 an deja. E currently, mwen menm se yon wellness coach, life coach. Donk, sa vle di ke mwen rankontre anpil pwoblèm moun ap ekspoze, ke yo ap andire, jis paske moun ke yo nan relasyon avèk yo a, yo genyen de tandans, de trè narcissique, yo se de narcissique, e ke moun yo, yo menm, podyab, yo konn pa menm konnen, yo pa ka defini anyen k ap rive an, e sa konn bay anpil detrès emosyonèl, bagay konsa. Donk, anpil moun fè depresyon, tout bagay sa yo di a yon tip de pèsonalite ke moun nan genyen e ki pwoblematik. Gen plizyè lòt tip de twoub de la pèsonalite ke nou pa ko janm rantre nan yo, tankou gen moun ki gen borderline personality disorder, gen moun ki gen bipolar personality disorder, gen moun ki gen histrionic, gen ki gen antisocial, gen tout lòt, dependent, avoidant, gen tout tip sa yo. Men yo menm, narcissisme nan plis nou rete sou li, paske se li ki li bay plis pwoblèm relasyonèl. Ok? Li bay plis pwoblèm nan rapò li avèk moun. Antisocial a tou genyen pwoblèm, men li menm se yon lòt nivo. Ou wè, sa vle di ke li pi fasil, ou jwenn plis moun ki gen narcissisme oubyen de moun ki kareman ki gen narcissistic personality disorder an, ki blend, ki mele anndan relasyon an, e ki kapab pase pou de moun ki bon moun e ki ekstraòdinè pou moun ki pa viv pre avèk yo e ki pa konnen kòman ke yo destriktè pou lòt moun. Se rezon sa ki fè ke nou pale de yo an lon e an laj e nou alète lòt moun. Se pa ke nou rayi yo, nou pa gen anyen avè yo. Nou jis ap mete yon awareness pou moun aware ke men gen de tip de moun, men kòman pou deal avèk yo, paske y ap detwi yo. Konprann? Gen lòt tip pèsonalite, se tèt yo y ap otodetwi. E lè sa, se yon lòt apwòch ke w genyen pou yo. Se pa ke nou pa gen anpati pou les narcissistes, non. Se ke nou bezwen gen anpati a pou yo, men se a distans pou nou genyen l pou yo. A distans pou nou gen anpati a pou yo. Ok? Paske se nou y ap detwi. Bon, mwen te bezwen fè ti presizyon sa a. E pou zanmi an ki te soulve pwen sa a an prive, ki te di ke li remake ke gen lè pa gen moun ki gen konpasyon pou les narcissistes. Non, w ap gen pou les narcissistes. an prive. Paske premyèman, lè narsisis pa janm kòmsi gen konsyans ke yo gen yon bagay ki pa fonksyonèl lakay yo. Yo pa rekonèt ke yo fè moun anyen. Se pa moun yo ki pral fè entwospeksyon, kòm mwen di sa byen lontan deja, paske yo pa genyen anpati. Donk yo panse ke yo entitled de tout bagay. Sa vle di ke yo gen dwa. Yo pa konsidere moun tankou moun. Yo pran moun tankou des choses ke yo ap jis ap itilize. Donk tout sa yo fè de yo de moun ki vrèman, ki antipatik, ki pa gen anpati, e ke ou menm si ou konprann ke ou pral pran yon narsisis pou chanje l, pou fè ke li gen anpati, se à vos risques et périls. Paske menm an terapi, lè sa rive, ra fwa ke narsisis ale an terapi, li pa ale an terapi pou l al jwenn èd terapet lan oubyen counselor la, li pa ale pou sa. Gen de lè l ale, se paske gen de bagay nan vi l ki pa mache. Terapi li plis ale pou l fè manipilasyon, sitou si se terapi de koup, l ale pou l fè plis wè ke se lòt moun nan ki gen pwoblèm, se pa li menm. Donk, vrèman, lè n ap pale de narsisis, nou pa gen okenn hèn, okenn bagay kont narsisis, men nou jis ap mete moun an gad. Vwala de tip de moun ke ou pral rankontre malerezman anpil fwa nan lavi w. E gen de lè, narsisis lan se pa sèlman nan relasyon fi, gason, nan relasyon santimantal. Non, non. Gen, e m pral fè de videyo sou sa tou. Gen de paran ki narsisis, e ou pral wè kòman ke yo pral fè dinamik familyal la, dinamik relasyon yo avèk pitit yo ap ye. Gen zanmi ki narsisis, ou jwenn narsisis nan amitye, nan relasyon familyal, nan travay, si w gen bòs ki narsisis, si w gen de coworkers, de kòlèg de travay ki narsisis, kòman rapò yo a pral tandi, kòman rapò yo a pral tèt chaje. Donk, se sa yo ke nou ap eseye mete an evidans. Ok? So, nou kòmanse avèk sa, men sa pa vle di ke se sèlman nan relasyon santimantal ke narsisis egziste. Donk, oh, men l gentan ap prale devan m la. Bon, antouka, mwen panse ke ti eksplikasyon sa te enpòtan e te nesesè. Nan yon lòt videyo, n ap pral kontinye avèk pwen yo ki kapab montre ke ou gen pis a lorèy, ke moun sa ke w ta ka kòmanse gen yon relasyon avèk li, oubyen ki nan faz ap vin devan w pou l ap vann ou tèt li, vann ou bonè, ou an relasyon ke li pral gen avè w lan, genyen de kritè, gen de kritè pou w kapab gade lakay li, paske relasyon avèk narsisis pa janm yon relasyon nòmal. Jamè sa pa rive. Lòt patnè lan ka sibi relasyon an, e depandamman de nivo de codependency li. Nou gen pou n pale de sa tou, ki sa yo rele la codependence. Sa depan de nivo de sa yo rele cognitive dissonance. Nou gen pou n pale de sa tou, ki sa sa vle di. Tout faktè sa yo ka fè ke yon moun rete nan yon relasyon avèk yon narsisis. Men sa pa vle di ke relasyon avèk narsisis se yon bagay ki fasil e se yon relasyon ki harmonieuse, ki vrèman où tout va bien. Sa pa janm rive. E pi lòt bagay ankò tou mwen te vle di, lè ke nan lòt videyo mwen te fè, mwen t ap pale de moun ki vini sou ou avèk yon rapidite, k ap kouri fè de bagay vrèman nan yon bagay rapid. Sa pa vle di ke pa gen, ke tout moun ki konsa se narsisis yo ye, non. Gen de moun ki genuinely, sa vle di ke ki sensèman jis renmen yon moun, se yon moun ki easy going, se yon moun ki kapab, e ki gen bon bagay ke li vini avèk li nan vi lòt moun nan, li renmen moun nan, e sensèman, donk li eksprime li byen bonè. Gen de moun ki konsa, ki jis rankontre, epi sa va, yo match ansanm, epi yo ale, yo wè yo fè vi yo, se trè byen. Mwen menm, m ap pale w de moun ki gen d'autres caractéristiques narcissistes e ki konsa. Paske se youn nan karakteristik yo, efektivman, pou yo pete kouri avèk relasyon, e le pli souvan ankò, sa ki pi nan, se ke yo pa bay moun nan tan pou moun nan pran desizyon yo avèk plèn volonte yo. Se yo menm ki gentan ap manipile moun nan byen bonè. Se sa la diferans antre de moun ki de manyè konsantant, tou lè de moun yo santi ke yo alèz pou yo fè pran desizyon an ansanm, ke byen vit y ap fè tout afè yo. That's fine. That's right. Pa gen okenn pwoblèm ladisu, se de moun. Men m ap pale w de yon moun ki ap manipile yon lòt paske li gon ajenda. E se konsa narcissist ye, li toujou genyen yon ajenda. Se de sa ke n ap pale. Ok? Donk, mwen panse ke mwen klarifye. And next time, ok? See you next.